Le rollerblade est excitant. Il procure un grand plaisir à ceux qui le pratiquent. Et ce n'est pas Peter Carl, Grégory et Sylvain du club Black Bladers qui diront le contraire. Ces trois jeunes étudiants font de cette activité leur passe-temps favori depuis plusieurs années. Fò n mete lekòl la an premye. Apre lekòl la, nou se blade la n mete an dezyèm. Paske lasemèn pou lekòl, epi le samedi et le dimanche, nou sakrifye tout vi nou pou blade la. Nos trois patineurs auraient pu pratiquer comme passe-temps un sport beaucoup plus connu comme le wafoot. Mais non, ils ont choisi le rollerblade, beaucoup plus dangereux et moins populaire. Mais pourquoi? Sa k fè m pratike l, se paske m te renmen l. Non plis tou, m renmen l. Mwen, m pa leve tankou konn jwe foutbòl, ni baskèt. E sa m konn moute, blade la, m te toujou aprann moute l, aprann moute l, aprann moute l. Nou menm nou chwazi ke pou nou pran yon lòt etap avèk spò sa, ke pou tout moun ke vin renmen l. Il n'y a pas d'école de patinage en Haïti. Nos jeunes patineurs sont donc des autodidactes. M aprann li pou kò m. Jis epòk, m te tankou m pa t piti non, nèg sa yo m te konn ap moute, m te toujou konn ap gade yo, m konn kanpe bò lakay la lè kanaval y ap pase. M di bagay sa fò m konn moute l kanmenm. M te gen youn m achte, m ap moute l, fè moute l, moute l, moute l, manman m vin jete l. Se nan gade televizyon, nan Jeux Olympiques, nan entènasyonal, nou wè l, m di kèt fò m ta renmen konn fè spò sa. Ils consacrent tout leur temps et leur énergie à améliorer leur technique et leur style. Tankou blòk 10 è bò lakay la, m konn reyini tout nèg yo, chak dimanch, m rele nèg sa yo nan telefòn, m pran an kontak avè yo, nou vin fòme yon klèb ki rele Black Bellers, epi nou toujou kontinye ap moute blade la ansanm. Bon, vin nou pratike, nou tonbe, ou konnen, aktivite kòman jwèt la ye, epi pezape nou grandi, nou vin fòme yon klèb. Dans plusieurs pays, des patinoires sont érigées pour la pratique de cette activité. Chez nous, la rue est le seul cadre. Ils n'ont pas le choix. Ils l'arpentent en dépit des dangers, parfois à leurs risques et périls. Se pou danje, li gen anpil danje ladan l. Tankou ou gen dwa ap desann depi lapli osinon kamyon an pase lage dlo nan lari a, ou vin pa ka fè fren. Ou la pou rete net jiskaske ou rive yon kote. Tonbe a fè pati de tout mouvman ke w ap aprann sou blade lan. Danje a, ou konnen lè w nan lari a, akoz de jan chofè kamyonèt yo ye, taksi yo, e prive yo nan lari a. Machin prive yo, dèfwa ou konn kenbe machin nan, moun nan fè w mechanste, tankou li dwa boure vitès, apre sa l frennen, li fè yon kout tèt, li fè yon kout tèt, tankou w ap swiv nan blade la la, w ap wè sa sòti, takèt sa sòti, se pandan m te kenbe de yon machin. Patnè a tankou l pa ka di m lage machin nan non, e kan l ap boure vitès, tout boure l boure vitès fè m pa janm tonbe, apre sa l annik frennen, epi l fè tankou l pral kase yon koub nan retounen, epi takèt blade la l kole dèyè ba machin epi l annik kase, m oblije vin lage machin nan. Se ou pou fè dè atansyon pou pa gen malè k rive w. Mis à part quelques concours de freestyle entre clubs de la capitale, aucune compétition d'envergure nationale n'a été réalisée à ce jour. Cela ne les dérange pas vraiment, car pour eux, moins qu'un sport, le rollerblade est une pratique entre amis, une expérience unique de liberté et de fantaisie.